Vini. Pa di sa pa vini byen. Sezi. Ou konnen li pran anpil bagay fè tou. Li sou epi li pran anpil bagay. Edeline pran anpil siwo fè. Anpil bagay fè. M poko janm sezi konsa. Edeline ou. Li pa t bwè diven. Li t ap bwè sèvès la. Li t ap bwè sèvès. M ta di nou piga n mete Edeline nan. A few moments later. Hey guys kòman nou ye m espere ke nou anfòm jodi a ankò mwen byen kontan rankontre nou nan yon lòt video ki se yon prank guys se pa mwen menm ki fè prank sa men mwen konplis nan prank lan men m pat janm pibliye prank sa, prank sa fèt depi 25 desanm je kwa 24 desanm m pat janm pibliye l moun nan di m poukisa w pa pibliye l poukisa w pa pibliye l men yo te vin kenbe nou nan fen prank lan se sak fè m pat janm vle pibliye l so jodi a la m deside pibliye prank lan. Avan nou rantre lwen nan prank lan, m ap pran ti tan pou m remèsye chak grenn moun ki abòne, ki pataje e m ap swete nou yon bòn ane 2025. Timoun, m swete tout bon bagay yo pou nou, sante, lapè, pwosperite. Ke nou gen anpil lajan pou 2025 lan, ok guys? M espere ke tout rèv nou yo vin reyalize an 2025 sa. So, sèlman priye Bondye, travay di pa esplike moun pwojè nou, kenbe afè nou an sekrè antre nou. Ok, pa esplike moun afè nou timoun, se lè w gen sekrè pou tèt ou, se pi bon bagay ou te ka fè guys. Ok, si w gen yon pwojè, reyalize pwojè w avan ke w esplike yon moun li. Mete pwojè w, detaye l pou wè kijan w ka reyalize l avan ke w antre yon lòt moun ladan l. Pa antre moun nan pwojè w san ke ou poko fè l. Ok? Guys, jan n ap gade a la, mwen mete videyo sa jis pou m ka pale anba l, m etire vwa mwen pou m ka pale, pou m ka di nou bi prank lan. Bi prank lan, men kijan nou pral fè l. N ap fè yon challenge, epi anndan menm challenge lan, nou pral fè prank lan kòmsi moun, Edeline k ap fè prank lan. Kòmsi l ap bwè kleren, l ap bwè kleren, apre sa li pral vomi san. Men se yon san m gen la pou m kapab fè, m te konn fè devwa lekòl la, m di, li di m konsa, ba l san pou l kapab fè prank lan avè l. Nan fen an, yo kenbe l paske jan yo gade koulè san an, li pa vrèman sanble avèk bon san natirèl la. Fake san an pa vrèman sanble avèk natirèl la. Epi, m gen yon kouzin mwen la, nèk pase men l ladan, li di sa pa san. Wouyy, se yon trè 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 bèl prank guys. M konnen ke n ap renmen l. Pataje epi abòne 2025 sa guys. M swete ke nou avanse plis nan aktivite nou, nan tout sa n ap fè. So, ann ale, ann al prepare prank lan. N ap wè byento nan lòt ti videyo. Ok guys, bye! Gwòg la, men gwòg la guys. To met sou fò, sou ladan fò met mayo retire kò la Gigi vete a la cama por favor. Pou kòb wi? 15 shot. Al chita lòt bò a, ou mete tas, mete ba sou de. Non, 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 san mayo non, ou pa pou ladan. San mayo non. Ou pa bwè gwòg di, ou pa anvi gen lajan. Se pou. Leila met boutèy la. Ou pa bwè? Mezanmi son konkou li ye wi lè gen konkou miss son sèl miss wi ki lè gen konkou miss son sèl miss. Kiyès kap vide l? To ok to rann mwen sèvis kòm ou pa bwè kleren vide pou mwen map fè wi vide pou yo. Tan oh tan vide vide ti bas yo twò piti non se tout poul plen wi e tout pou l plen tout pou l plen anvan apre sa chak moun ap vide nan gòj yo ale to ale to. Leila ou bwè kleren Leila. E 4 boutèy kleren. Dat videyo sa ap fèt la ou serye? Men sa m pa renmen an e lè m fin bwè. Wi poukisa to vide tout sa lap gaspiye m lap gaspiye m kleren. Vide. Vide kleren an to. Ba l antre nan bwè tafya. Lè yo di go, n ap go. Lè di go, tout moun go. Mani, on ti goute. 1, 2, 3, go! Mete yo la, mete yo la pou Mete la. Mete la. Mete la pou mwen. Tati pa tann lòt moun yo. Wi! Tati gentan sou 2. Tati gentan sou 3. Albert bata. Non, Tati pa non, ben pa konsa non, fò tann lòt moun yo. Dale, Edwin, dale, dale, dale. E pa Edwin kanpe nan wout. Li pa bon vre pase M pa konprann kòman n ap fè sa. Sou konbyen w la ye, Tati? Sa fè Tati 4. Let's go, Bia. Sa fè Mani 3. Sa fè se Edou. Al ba Krisla non ou menm. Oh oh, wè ton sèl kote ou pa ka pataje kleren non ou menm. Ba Kris. Sa fè Tati 5. Sa fè Krisla 2. Sa fè Mani. Sa fè Mani 5, wi. Sa fè Mani 5? Non, sa fè Mani 4. Mete pou Edline, mete pou Edline. 6, sa fè Tati 6. Mete pou Edline. Edline. Ki ka? Sa fè Tati 7. You di? Anfòm? Edline. Woy! Talè. Edline! Kaka. Edline! Edline! Pran met. Kouche, kouche. Mete l kouche. Pran ti dlo mwen. Krista pran ti dlo mwen pase nan. Edline. Ou konnen l pran anpil bagay fè tou. Li sou epi l pran anpil bagay. Edline pran anpil siwo fè. Anpil bagay fè. M poko janm sezi konsa. Edline ou. Li pa t bwè diven. Li t ap bwè sèvès la. Li t ap bwè sèvès. M te di nou piga n mete Edline ladan Edline sou. Bon ou te wè l sou Leila poukisa w pa t di l non pa rantre ladan. M te dat depi lè l chita sou bagay la. Men kòman l fè souse. Sou mwen m pa rann kont si l sou vre. Sa son san? A pa san non. Yo melanje. Genlè li frape. Men bouch la bay san toujou wi. Li menm pa wè sa sanble san. Talè. Genlè bagay yo melanje. Li frape papa. A pa san. A pa san. Edline. A pa san. Edline sou. E sou sou e pa san. E sa sa ye kòman l ap fè sot nan bouch li konsa. Sa pa san. Tout bagay yo konnen. Genlè frape nan bay la. Swa l frape, swa l frape, men sa pa san. Sa pa san. Men l pa bwè bagay ki. Ok. Ki te Mezanmi. San men, men. Sa pa san. Li pa bwè bagay ki wouj. Li pa bwè bagay ki wouj, men sa pa san. Men kisa l ye matant? Li pa san. Li t ap gentan santi di la, li t ap gentan moute byen fò lè moun ap. Se bagay ki melanje. M pa egare, m konn san e granmoun ki la pran san m pa. Wi, dan gentan chaje. Ah, monchè menm, ah. Dan gentan chaje. Èske w wè jan Edline vin anndan ti dan? Èske w wè anndan Edline vin anndan ti tèt challenge lan Tati gentan sou 8 bas. Tati sou 8 bas. Edline lage kò l atè tou long la. E Rose li gade twòp wi. E manman Rose li gade twòp e sak fè sa wè. Mezanmi wo men. Mwen te bwap tan pran manz. M konnen lè li tonbe li frape nan. E pa tan ma mouche nou ye vre ou menm ato. E pa tan ma mouche ou menm ato ye vre. Mwen te bwap li pran manzè. Gade eta mwen. Epi. Nou tande? Nou tande pou m di tim. Di tim nan. Tim Edou. Tim Edou. Tim Edou. Tim Edou. To. To. Tim Edou.